Yo, baby, ou konnen m ba w anpil respè, man. Se vre? Yeah, paske se pa yon bagay kòmsi ki fasil, man. Kòmsi pou avèk yon jenn fi, kòmsi pou wè l ret senp, kòmsi pou wè non l pa piblisite, kòmsi nan lari a, man. Epi ou toujou ap ede m chanje de seri bagay lakay mwen. Yo, m pap ba w manti, sa ban m plis enèji pou m renmen w wi, man. Men mon chéri, m pa t panse sa non. Yeah, men m pap ba w manti, imedyatman kòmsi ke m rive tou. Kama lanmou dwe frape m koz ou fè anpil chanjman lakay mwen. Ok. E ban m di w sa, man. Paske wi ap rive, man. Fòk kraze may mwen, man. Fòk fè game, man. Oh, ki mòd de langaj sa, cheri? Kòman fò m kraze may pou m fè game? Ah, m pale avè w, man. Malgre nou tòg, man. 14 la se yon jou espesyal li ye, man. M sipoze prezan pou ou, pou m ba w ti sipriz. Fòk ou kontan. Pou m montre w enpòtans mwen, cheri. Ebyen ok cheri, m ta swete sa sèlman. Yeah, epi m pa twò rete non, man. M ap rive nan baz la kot nèg yo la. Ebyen ok cheri. Ebyen dakò cheri. Ah, gen nèg sa yo toujou deyò a? Bezwen tout sa m mande ti mawozo al ban mwen. Ti mawozo a vle pou l depanse tout kòb li nan mwen. Ebyen ok. Bon, m pa t menm gen chokola pou m te bay mèt bò non. M ap tann li nan men l senpleman. Kounya la 14 la, fanm sa konnen m pa gon goud nan mouda m, l ap mande m pou m fòt avè l. Manzè fou l fou. Yo bro, Oh! sa gen frè m? Sa gen lakay mwen? Sak cho menm papa? Ah monchè, medam yo ap bay moun derè nan lari a papa. Yon kesyon de 14, 14, mande m sak gen 14. Monchè, m se bagay sa papa. Sak pase menm? Ou konn fanm sa? Oh. Ay mennaj mwen, frè m, kòman? Ah wi mesye. Sak pase menm? Sa madanm mwen. Se fanm sa k ap mande m pou m sot avè l 14 fevriye a wi. Fanm sa 14 la n gen randevou. Se pral byen kraze may wi. Game nou pral fè wi bro. Ah men monchè. Zanmi m, gade, nou se zanmi, fanm pa ka kraze amitye nou non. Non monchè, si w konprann kisa ke l ye. Ban m di w. Yo toujou panse. Ban m di w, si w konprann. M sipoze gen plan pou yo wi menn. Se kisa ke l ye, anpil defwa yo toujou panse e yo k ka kraze baz. Ebyen e baz ki ap kraze yo. Pa bliye manzè menn, m gen randevou avè l la bro. M di l 14, m ap pull up sou li a 2 zè boul menn. Manzè gen mazou papa. Ou konn sa monchè, men nou a may nou. Sa vle di w ap rele l, w ap ba l menm randevou a tou bro. W ap di l 14 la a 2 zè boul, w ap pull up sou li. Enben, ane a la pa gen 14 fevriye non. Monchè, cho bò la pye, cho bò la pye frè. Rele manzè, ba l tòk la epi n ap pull up sou li ansanm menn. Enben, pa gen cho non. Yeah, men tou fè sa la non. Tou rele manzè? Yeah, tou rele manzè. Se rele manzè mwen. Se yo. Sa k gen la chouchou? Kon 14 la ye w ap vini. Ban m di w cheri. Sou 14 n ap wè bò 2 zè. Non 2 zè li cheri. M pa ka ba w lòt lè 2 zè. Wi ok. Oh! M pa manke gen chans mesye. M pa konn kisa pou m fè ankò. Tou de ti mawozo yo di m konsa y ap pot chokola pou mwen 14 fevriye. Kèt. Sa m dwe fè la menm? Ah ok, m ap pran tou de m ap bay mèt bò. Oh! Yo, yo, a gen men. Oh! Depi m wè, mesi pran nan pèlen. Depi m wè manzè. Talè, sa w di ban m di w a. Se panse. Gade pou wè, nèg a may nèg la ri tankou. El panse l ka bon sou mwen. Si l ka bon sou mwen. Mawozo ap pot chokola ba ou 14 fevriye pandan w gen mari. Se nòmal pou n ban m chokola. E vre? Ebyen ban m di w bagay frè m. Kòman slogan an di ane ankò? Cho bwa l ye. Ane a pa gen bagay chokola cheri. E cho bwa l ye, aranje w pou pran.